Senyè, m bezwen gras ou pou m travèse dezè lavi a. Senyè, m bezwen gras ou pou m travèse vale pwoblèm yo. Senyè, m bezwen gras ou. Bondye beni w, frè m. Mwen trè byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm? Bon, ak Jezi, tout bagay anfòm, wi. M wè vizaj la koni nan zòn nan, wi, sa k ap fèt menm? Bon, ou konnen, depi Jezi voye nou, frè m, fè travay li, kanmenm, fò nou rankontre. Ok, se sa. Trè byen sa, m kontan sa. E mwen menm tou, monchè, pou la premyè fwa m wè w nan zòn nan. E, bon, nòmalman, mwen rete pi wo a la. Mwen rete, men mwen pa yon moun ki souvan pran lari, paske aktivite pèsonèl mwen pèmèt ke tan an pa pèmèt mwen pou m pran lari souvan. Se sòti al travay epi an rantre. Lè m rantre, mwen gen ti bagay pèsonèl m ap. Monchè, m pa konn si sa ap deranje w non, frè m, si toutfwa oubyen mwen ta envite w nan legliz mwen, oubyen si toutfwa m gen dwa, ou gen dwa akonpanye m, oubyen si se, bon, kòman m te ka di sa, oubyen yon ti chita pale m te ka fè konsènan de labib, m panse sa te ka mye pou. Oh, bòs, sa k ap fèt la? Oh, sa k ap fèt la ankò menm? Anfòm? Sa k poze? Sa pa pwoblèm. Ah, non menm. M ap swiv. Monchè, m te nan lè a la. Kite m tou fè yon ti mache, m di bon. M konnen w ka la, m vin ba w de blag avan la. Monchè, m la vrèman vre, m pa sòti menm. Ou konnen mwen, mwen wikenn menm. Ret lakay ou. Ok. Monchè. M pral sòti talè. Waw! E kesyon an vrèman di, mèt la. Men kanmenm, mwen panse ke mwen te legliz deja. Mwen kite legliz akoz de lidè legliz, fason ke yo reprezante yo, fason ke yo konprann selon konpreyansyon yo, sa vin pèmèt ke mwen revòlte kont sa. Men pa kont, si fè ou evite m, mwen ka vizite w yon jou ki pa deranje ditou. E si ke ou gen yon ti chita pale ou ta vle fè, mwen pa gen pwoblèm ditou. E m panse ke mwen kapab tande w, paske nou se moun avèk moun, mwen wè w trè saj, ou trè konpreyansif. Sa pèmèt ke mwen gen aksè a koute w, men malerezman, mwen prèske pa tande moun anndan legliz ankò, paske yo pote non yo se legliz, men pawòl nan bouch yo pa pwouve ke yo se legliz. Sèvitè, m te ka di w yon bagay, frè m. Men legliz la, se yon, m te ka di w se yon tanp. Men kiyès ki legliz la? E ou menm ki legliz la, frè m. Ou pa ale legliz pou moun. Ou konprann? Sa w wè sè entèl fè a, frè entèl fè a, ou pa ka swiv sou li. Chak moun gen yon nanm a sove, frè m. Ou konprann? Pa gade sou sa entèl te fè a, ou pral di a, ou pa pral legliz. Chak moun gon kont a rann devan Bondye, frè m. Ou konprann? Monchè, ou sot gen yon bagay ou di ou abandone legliz. Monchè, mo sa, m ta swete fon ti antre l, frè m. Bat pou w tounen legliz. Ou konprann? Bat pou w tounen legliz, frè m. Ok. Monchè, mwen menm tou la, m santi m tousèl, ou konprann? Ok. M santi m tousèl, se sa k fè m di kite m mache met kò m deyò kote m jwenn kèk zanmi m pou m ba yon ti blag, ou konprann? Ok. Pase bagay yo pa mache byen pou mwen menm, m santi m pa alèz. M bezwen yon moun. Sa k pase? Ah, m tousèl, wè, m bezwen yon moun pou m mete bò kote m pou m pale, ou konprann? Ou bezwen yon moun bò kote w pale? M santi konvèti m ta konvèti, baz. Bon, konvèti sa w pale a la menm? E nòmalman, pou di w, se pa abandone ke mwen ta abandone, men atravè de konpreyansyon lidè yo, pèmèt ke gen yon rekil ki pran, epi non sèlman sa, nou gen kèk revelasyon ke nou bezwen, jiskaprezan revelasyon sa yo, yo poko ka kòrèk, paske Labib dèfwa li moutre nou li an akò avèk tèt li. Paske gen de vèsè ke ou jwenn ki di yon bagay, lè ke w al li l yon lòt kote, li di yon lòt bagay ki diferan. Se kòmsi Labib, li di yon bagay ke pèsòn pa ka atann. Ann imajine nou, Labib di, Lespri rann temwanyaj ke nou sòm anfan de Dye. Men èske nou pa t fèt tou anfan de Dye? Si Dye te fè nou, li te kreye nou, se ke otomatikman nou ta sipoze anfan de Dye. Sa w panse? Gon bagay la ou di ki fò. Ou di gen kèk revelasyon pou ta fè, pou konnen ok, vrèman si pou ta tounen legliz ak si pou pa tounen, men pou fè revelasyon frè m, fò w kòrèk, fò w an kominikasyon ak Dye men. Se pa konsa pou pral leve pou fè yon revelasyon, ou konprann? Fò ou priye dabò, pou ou mete espri w byen dispoze, lè sa Bondye pral montre w èske chemen sa bon oubyen non l pa bon oubyen si pou, non e konsa, men si w pa an kòrèk frè m, kòman ou pral fè revelasyon sa la? Nòmalman, pou plis fasilite, yon jou, paske m wè konpreyansyon w ap degaje a, ou vrèman saj, paske li difisil pou rankontre lidè legliz ki degaje yon konpreyansyon ki saj konsa. E m panse ke an nou eseye pran yon ti tan, an nou eseye fè kèk analiz pou n eseye pran yon jou ki disponib, ke nou kapab fè yon ti chita pou n pale atravè de Labib e de konpreyansyon, de revelasyon ki pa baze sou sèlman lojik, men ki kapab pèmèt ke si ke ou konvenk mwen, m ap swiv ou, m ap fè menm wout avèk ou, ki se swiv Jezikri. Ebyen. Byen si ke mwen pa vle swiv yon kretyen, men m vle swiv yon disip de Dye. Ok, yon sèvitè de Dye. M pa konnen. Mwen menm, mwen toujou mete m a la dispozisyon pou yon moun ki konpreyansif. Ou envite m, kèlkeswa kote a, n ap chita ke nou pale anviwon 30 minit, 40 minit san pwoblèm pou edifikasyon lapawòl de Dye, paske mwen se yon ansyen anndan lapawòl de Dye ki t ap e yon elèv ki t ap aprann. Men, daprè konpreyansyon chak grenn lidè, sa vin pèmèt ke mwen pran yon rekil. Bon, monchè, se te yon reyèl plezi, e kòm mwen deja di w, e ou konn legliz anlè a la, ou ka pase wè nou, e mèkredi si Dye vle, ou gen dwa pase wè nou nan legliz la. E pandan semèn, mwen p ap gen tan, pou byen di w. E samdi si Dye ve, an nou make yon chita pale pou pèmèt ke nou kab pale kèlke choz. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Paske gen kèk bagay mwen bezwen konnen. E m panse tou gen kèk bagay tou nan chita pale w ap ka konnen. Ya, yon dènye pawòl, ou konnen, Bondye pa peye kòmansman e lafen peye. Fò w pran sa an chaj wi. Dakò, mèsi anpil e m panse ke n ap rankontre. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Pou m travèse Jouden tantasyon, Senyè m bezwen gras ou. Pou m travèse vale wont lan. Monchè, sa fè lontan wi frè m nou pa wè non. Lontan, lontan. Oh, sa k pase menm figi a fre konsa? Men bon. Mwen depi w nèg lan Jezi menm, figi a pa ka pa fre menm. Ah, Jezi a se yon gran bagay li ye vre wi. Ya. Monchè, gen anviwon. yon 2 ou 3 jou m ap chèche w. Paske m gon aktivite nan legliz la la, m di m pa ka pa chèche wè mwen pito menm paske gen bèl analiz ki pral fèt la nan legliz la la menm. Bèl analiz, ok. E bèl deba. E sa ap bon pou fwa w tou. E pou tande kèk pawòl, ou konprann? Ay mwen menm, si w wè jounen jodi a ou ka wè yon nèg fre nan nivo sa, se gras a levanjil la. Wi, levanjil la pa gen parèy. Levanjil la pa gen parèy. Li bon, li bon tout bon. Ki konvèti sa menm? Kisa yo di w ki levanjil a avèk legliz, konvèti ou ta konvèti. Kòmsi yo pa bon? Monchè, m oblije paske jan bagay yo prezante mwen la, m tousèl. E yo toujou di pa gen lòt kote ou ka jwenn pi bon ranfò se nan Jezi, ou konprann? Si m konvèti a li ta pi bon pou mwen. Monchè, nou pral konvèti la menm, nou pral nan bay Jezi monchè. Poukisa ou pa mache nan mache nan ti fèt pito? Nan pwogram, gen ti pwogram k ap fèt la, chak aprè midi la, gen ti pwogram bagay sa yo, ti anbyans. Ou konprann sa m di la? Gen pwogram ayisyen, pwogram brezilyen bagay. Al nan pwogram monchè. Pita la si w vle la m tou leve w la men mennen w nan pwogram. Ou konprann? Pase tè sou ou. Se pou mwen baz. Ale di frè m, si yon nèg ou pa gen Jezi anndan w, ou son moun fini. Ou fini kòm si yon machin ki san limyè, menm si w ap kondi, ou pa konn kote w prale, nan jete w pral jete. San fren. E sèl Jezi ki ka mete yon moun sou wout. Wi, e se li ki ka mete w nan limyè. Monchè, e konnen sitou nan, nou rive nan yon peryòd frè m. Nou rive, mond lan fini. Sèl Bondye ki kapab pase nan Nou rive nan dènye tan. Sa vle fò tout moun aranje w, konn kote w ap kanpe. Wi, wi. Lanmò mwen pa ka yon pye deyò, yon pye anndan. Tou le de pye yo sipoze. Monchè, pandan w ap di m sa, mwen fè l deja, paske mwen te deyò a. Bon, m te gentan di m gaspiye. Men, Bondye fè apèl avè m. M pa fè sa tèlman lontan. M ka gon. Èske ou pa jwenn mwen ankò, baz? Wi. Non. Pase, ban m di w, m fè tout tan m ladan yo, ap pran plezi avèk zanmi, gaspiye tout sa m genyen, defini, ou konprann, olye m ta fè avan e bak pito l fè pou mwen. Jan de pwogram sa yo pa mennen w al devan, e dèyè yo tounen w, ou konprann? M pa ka kontinye ladan yo ankò. Men e tèt ou fè plezi lè konsa? Non. Ou pa konprann, lè konsa e tèt ou fè plezi? Bondye, Bondye ap fè m plezi kanmenm. Pito, pito m konvèti a pito. Ou pito al nan Jezi pito. Pito m konvèti a pito. Ok, ok, ok. Enben, si e konvèti w ap pi bon, k ap pi bon pou ou. Ankouraje. Ou konprann? Ankouraje. Al konvèti w. M pa ka di w. Si konsèy m te ka ba ou a, li ke m panse ou t ap bezwen yon konpayèl, yon zanmi, pou te pase nan petrès, pou te ka al nan ti pwogram ou, nan ti fèt ou, bagay sa yo. E sèl sa m te ka di w, men si w wè konvèti a k ap pi bon pou ou. Fè chemen w. Monchè, ou konprann? Fè chemen w. M ap chache chemen Kris la pito. Enben, pa gen pwoblèm non, frè m. Anfòm. Degaje w. Pran levanjil ou a, pran kouraj, frè m. Dat levanjil ap bagay. Sa levanjil te fè konsa? Dat yo ap di m levanjil, levanjil, levanjil. Sa l te fè? Kite m la mwen menm nan ti pwogram mwen menm. Yon 3 semèn, Bondye retire m deyò a, li mete m anndan. M di Bondye mèsi, m ap toujou kenbe liy nan. Paske levanjil la korije moun pou jan m te ye, m wè levanjil la kòmanse mete m nan vrèman limyè, m wè m kòmanse nòmal. Bon, m konn epezape men Bondye ap pase avè m kanmenm. Ya, bon, monchè, m felisite w paske ou di m ou deja fè sa deja. Wi, wi, m fè sa deja. Bondye fè apèl avè m. Se nèg sa yo m ap chèche, ou konprann? Monchè, pou chemen mwen te ye a, si Bondye pa t di yon mo pou te fè apèl avè m, m te gentan gaspiye. Ebyen, monchè, M ap bwè, m pran lari. Pa fè bak dèyè non. Non, m pa fè bak. M ap kenbe liy dwat la. Epi tou. Ou gen dwa al fè bak dèyè, fyèl ou pete. Ou konprann? Amen. Kenbe la lapriyè. Pa gen pwoblèm. Bondye konn tout bagay. Ou menm tou, m ta swete w priye pa nan. Senyè m bezwen gras ou pou m travèse dezè lavi a. Senyè m bezwen gras.